Francesca. Bonswa, mesdames et messieurs, chers amis, chers téléspectateurs as well, paske nou an line. It's an honor pou m kapab la jodi a nan studio nou. E mwen espere ke nou pral gen yon show ki trè trè espesyal. E nou vle salye tout moun ki nan TikTok. Mete an òd e osi, kèlkeswa kote w branche, YouTube, you name it, welcome and bienvenue sou show sa. Se yon show ki trè trè espesyal. Nou pral pale de enpo, nou pral pale de taks, yon bagay ki trè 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 enpòtan paske lane dènyè plis ke 175 milyon Ameriken oubyen moun k ap viv Ozetazini, dizon, te ranpli taks yo. E ane sa, nou espere ke chif la kapab little bit less, e m pral eksplike nou pou ki rezon. Stay tuned. Byen avan nou kontinye, m pa pral poze Mesye Jean Sorel ki kote l sòti, ban m istwa, nou te konn sa deja si nou te swiv premye nimewo a. Nou prale dwat, nou prale straight nan sijè a. Ki lè sezon taks kòmanse? Bon, e kite m di rapidman, e sezon taks la, e ofisyèlman Internal Revenue Service di ke l ap kòmanse apati de 26 janvye. So, now, gen yon bagay ke ki trè, trè enpòtan pou moun k ap swiv nou, k ap tande nou nan radyo, moun k ap swiv nou nan TikTok, oubyen moun k ap swiv nou nan rezo sosyo yo, oubyen answit pli ta ki pral swiv nou. E nou espere ke omwen antre 250 a 300 mil moun pral gade live sa, pral gade prezantasyon sa, paske dènye sa nou te fè a, nou te rive prèske 300 mil moun ki te gade li. Now, sa ke nou kapab di an pèspektiv, mwen gen plis ke 20 tan nan domèn nan. Sa vle di, yon moun ki gen plis ke 2 decade, 2 fwa plis ke 20 tan ap pratike yon bagay, ou ka fè moun sa un peu de confiance. E nou gen 3 lokasyon nan eta Florida pou nou kapab ba w sèvis, e nou bay sa yo rele reprezantasyon, e nou fè taks nan tout 50 eta Ozetazini, enkli Kanada, e osi Meksik, peyi Meksik, e osi US Virgin Islands. Sa nou di, sa yo rele US Virgin Islands, sa vle di ke Saint Thomas, Saint John's, tout kote teritwa ke Ameriken okipe, nou kapab bay sèvis. E answit, nou kapab di tou, nou fè taks un peu partout à travers le monde, paske nou gen anpil moun, kliyan nou ki nan militè, gen kliyan nou tou ki un peu partout, ki vwayaje, ale fè diferan travay, nou ba yo sèvis, kèlkeswa kote yo ye. Se toujou yon privilèj e yon onè pou kapab pase. 26 janvye, kisa sa vle di? Lendi k ap vini an, 26 janvye. Now, gen yon bagay ki, gen yon lwa ki rele PATH Act. Se yon ti jan little bit, I need a little bit bass. E nan taks, gen yon bagay ke ki enpòtan pou ke nou kapab konnen. Lè ou ranpli taks la, lè Internal Revenue Service di 26 janvye, so se 26 janvye kote tout moun pral transmèt taks la nan sistèm Internal Revenue Service la. Men, moun ki ranpli avèk timoun, an nou di ke gen yon lwa ke yo te pase an 2017, ki rele PATH Act. Make sa trè byen, ou ka Google, ou ka fè research. Tout moun ki fil taks ansanm avèk timoun, ebyen, w ap resevwa refund nan, nan fen mwa janvye. An fen mwa fevriye, padon. Sa vle di ke, imajine ke w fil taks ou lendi k ap vini an la, ki se 26 janvye, e ou pral resevwa lajan on mwa, prèske on mwa, 2 semèn oubyen on semèn aprè. So, sa a, se yon gwo pwoblèm pou anpil moun, kont teni ou sot pase Christmas, kont teni ke ou sot pase janvye, e ou konnen ke lè w kòmanse ane a gen anpil bill, gen yon pakèt bagay pou take care. Ou konprann sa m di w, responsablite, ou gen rezolisyon, gen yon pakèt bagay ou ta renmen reyalize. Now sa vin kreye yon gwo pwoblèm. Men mwen menm nan First Class, plis ke 15 an, mwen mete yon pwogram ki rele Cash oubyen Refund Advance. Pwogram sa se yon pwogram ki ka sèvi tout moun, menm si ou pa viv nan eta Florida. Ou ap viv New York, w ap viv Indiana, w ap viv Ohio, kèlkeswa kote w ap viv Ozetazini, ou ka patisipe nan pwogram sa. Refund oubyen Cash Advance, ki pwogram li ye? Ou kapab pran 500 dola jiska 7500 dola, menm kote ou vin ranpli taks la. Sa yo rele instant refund. Lajan sa, gen moun ki di, èske se pa yon pyèj, èske se yon... Non, se yon pwogram ki la, H&R Block genyen l, yon pakèt lòt gwo konpayi, yo genyen pwogram sa, e kote ke ou pran advance sou taks ou. Nou menm nan First Class, kisa nou fè? Nou di w ke tout kote ke ou bezwen kòb ou, e gon pwovèb ki di, baton w gen avè l ou pare kou. Si m konnen ke m ranpli taks mwen, ebyen, 26 janvye, se jous nan fen mwa de fevriye m pral resevwa lajan, alòske mwen gen machin mwen ki bezwen peye, m gen mortgage mwen, mwen gen asirans, mwen gen yon pakèt bagay, m gen moun ki malad, m gen moun ki lopital, m gen moun ki nan prizon, m bezwen achte medikaman, m bezwen voye timoun yo nan kolèj, eksetera. Ou bezwen pran vakans, ou bezwen fè tèt ou plezi. So, baton ou gen nan men w lan, e Bondye te di Moyiz, kisa w gen lè l devan lamè la? Right? Li di, m gen yon baton nan men. Moyiz di, men oke, lonje baton an sou lamè a, epi tout pèp la te delivre. So, sa w genyen, se avè l ou pare. So, pa gen moun k ap konn biznis ou. So, therefore, nou vini pou n kapab di w ke li trè, trè, trè enpòtan pou ke w kapab pran avantaj de pwogram Cash Advance lan, ke ou kapab benefisye de li menm. Telefòn pou rele nou, se 305 433 56 86, 305 433 56 86, 305 433 56 86. Nenpòt kote w ye, eben, Ozetazini, ou kapab pran sèvis nan men nou. Dayè, nou gen 3 lokasyon, nou gen Miami, 129 44 West Dixie Highway, telefòn nan se 305 433 56 86. Nou gen osi dezyèm lokasyon nou ki se Tamarack, ki kouvri Palm Beach avèk Broward. Telefòn ofis sa se 954 234 28 78, 954 234 28 78. E nou gen Orlando, tou pwofite ba yo rapid. Nou gen Orlando, ki se 407 403 54 54, 407 403 54 54, 3, 407 403 54 54. E ofis Orlando a, li kouvri Tampa, Jacksonville, an tout zòn ki anvwazinan, an nou di Central Florida avèk West Coast, li kouvri tout zòn sa yo. So, m panse ke gen anpil, anpil moun ki ta bezwen gen enfòmasyon oubyen ki ta bezwen konnen enpe de taks. But so far, se sa nou ka di konsènan taks la ofisyèlman 26 janvye ke taks ap kòmanse, men nou menm nan First Class depi 2 janvye, nou kòmanse ranpli taks, bay moun yo chèk, direct deposit, gen moun ki gentan pran kòb, ki gentan achte tikè, yo gentan al Ayiti, gen moun tou, ki gentan fè yon pakèt bagay estrawòdinè. So, m kapab di it's a miracle, folks, pran avantaj la pandan w jwenn li an. Ki diferans ki genyen ant individual tax, business tax and corporate taxes? Well, sa se yon trè trè bèl kesyon antre e kesyon sa ke w poze nou an. Now, men an avan, byen avan, sa ke m te kapab di moun yo ki trè trè enpòtan, so m ta renmen tou ke yo swiv nou, moun ki nan TikTok yo sitou, gen prim ke yo ka ganye, ok? Nou toujou bay prim. So, nou gen, ki prim n ap bay? Nou gen yon gift, nou gen yon gift card de 50 dola, nou gen yon gift card de 100 dola, e nou gen yon gift card de 200 dola. Now, moun ki Ayiti oubyen ki Chili, ki Brezil, alò m p ap pale de staff First Class, m p ap pale de moun ki abitye, e nou pase nou gen yon ekip depi an Ayiti, Benè, w konprann, moun sa yo, Jakmèl, y ap fè travay la pou nou. M ap pale de lòt moun ki ta renmen fè yon ti kòb avèk nou pandan nou live la, depi w share li, anpil, anpil moun, e ou kapab resevwa l. So, si w nan yon lòt peyi, n ap voye on, si w Ozetazini, nou ka voye Zelle pou ou, men si w nan yon lòt peyi, nou ka voye lajan pou ou pa Western Union. So, nou pral kontwole pou nou wè ki kantite moun ki share live la plis nan TikTok. Nou nan TikTok sèlman. Sa vle di ke si ou fè 500 share, ou fè 200, 300, 400 share, oubyen ou moutre nou sa, ebyen, w ap ganye. Nou toujou bay prim, nou toujou bay kado. Now, kesyon ke w te poze nou an, avan ke m reponn li yon ti moman, paske w konnen nou pa gen anpil lè e m gen anpil enfòmasyon pou m pataje avèk pèp la. Ki jan de sèvis ke nou bay nan First Class? Trè souvan gen moun ki di, bon, m pral fè taks mwen la tou. Non. Mwa, Jean Sorel, mwen se, mwen sètifye pa Internal Revenue Service. Sa vle di, si w ka rele m, ou ka rele m avoka taks. Oubyen ou ka rele m mèt taks. Lè w tande moun nan di mèt Jean Sorel, this is where it come from. M pa yon avoka imigrasyon, m pa avoka divòs, m pa avoka lòt bagay. But, lefè ke m ka reprezante kliyan m, customer mwen devan Internal Revenue Service, e se si nan tout 50 eta Ozetazini, m ka rele m mèt. M prepare dosye mwen, m prepare dokiman nou pou n al reprezante yon kliyan. So, diferans ki genyen ant individual e business tax e corporate. Individual, it's mean individu. Sa vle di ou menm. Business is mean moun ki gen LLC, moun ki gen sole proprietors, yon seri de tip de tax. E corporate, it's even larger. Pa egzanp, gen S corporation, gen C corporation, gen sa yo rele 990. Gen 9 diferan tip de tax ke mwen menm mwen fè nan biwo mwen. Men gen anpil moun ki confuse, ki trè souvan confuse. Moun nan di, bon, M pral fè taks pèsonèl mwen, epi apre sa, m al fè taks biznis la. No, this is wrong. You have to do your business tax first, then you do individual. Si moun nan fè l konsa pou ou, it's backward. So it's not good, paske revni oubyen loss ke ou genyen nan pèsonèl, nan business tax la, ou sipoze repòte l nan personal tax ou. So therefore, se diferans sa ki genyen, pa egzanp, lè moun nan gen yon 1040, li gen yon moun oubyen de timoun, etc., etc. So tout bagay sa yo, yo trè, trè enpòtan. Now, gen yon ti bagay ke nou pral pale tout, nou pral ajoute tou, men tip de sèvis ke nou bay nan First Class. Nou fè sa yo rele tax planning. Sa vle di ke si w pral ouvri yon biznis, ou pral ouvri yon antrepriz, nenpòt kote Ozetazini. Ke se antrepriz la, ke se ton ti small business, ke se yon large corporation, nou kapab ba w sa yo rele tax advice. Sa vle di nou ka planifye pou nou konnen kisa k ap bon pou ou. Èske se yon LLC? Èske se yon Inc? Èske se yon non-profit? So nou ede moun kreye biznis, nou ede moun anrejistre biznis, nou ede moun fòme corporation, kèlkeswa kote ou ye Ozetazini. Nou fè sa yo rele payroll services. Si w gen 20 anplwaye, 30 anplwaye, 100 anplwaye, 200 anplwaye, 400 anplwaye, nou ka fè payroll pou biznis lan pou ou. Nou ka menm ede w jwenn lajan nan SBA loan, lajan nan men gouvènman. Paske gen yon pakèt kòb, gen yon pakèt biznis, lajan ki dwa pou moun ki gen biznis, men malerezman, nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou pa benefisye de yo, paske biznis la pa estriktire, biznis la pa legalize. Pa egzanp, tout moun ki gen biznis kounye a, ou gen jiska 30 avril pou renouvle LLC ou, oubyen S corporation, oubyen 990. Si w pa fè sa, enben apre 30 avril, so yo pral chaje w sa yo rele an penalite ki se 400 dola. Menm jan moun ki te achte kay antanke realtor, so ou gen jiska premye mas pou fè sa yo rele homestead exemption, si kay ou achte a se primary resident oubyen se ladann ke w pral abite. Nou fè sa yo rele business creation, nou bay audit reprezantasyon. Pa egzanp, nou gen de kliyan ke nou reprezante ki dwe IRS 200 000 dola, nou gen kliyan ke nou reprezante ki dwe 600 000 dola, nou te gen yon kliyan, sa gen 3 zan de sa, ki te dwe 1.6 milyon dola. So, kliyan sa, mwen fè l peye sèlman 61 000 dola. Just imagine. IRS resevwa yon lèt, IRS di, ou dwe m 1.6 milyon dola. Epi ou vin jwenn First Class, epi nou fè w peye 62 000 dola. Kliyan sa li la, se yon moun nan kominote a, e chak fwa ke m pale, m toujou pran l kòm referans, paske se yon reyalite ke nou kapab ede w vrèman nan kesyon de taks ou. Gen sa yo rele, nou fè sa yo rele accounting services, nou fè sa yo rele tax amendment, nou bay osi estimasyon. Pa egzanp, gen moun ki gen dwa rele nou nenpòt kote li ye, ou pa oblije fè taks la avè nou, men ou bezwen konnen konbyen w ap fè. Sa pa gen okenn pwoblèm avèk sa. So, ou ka di, bon, m gen W2, m gen 2 timoun, 3 timoun, konbyen kòb m ap fè? Trè souvan, moun yo poze m kesyon, Jean Sorel, konbyen kòb ou chaje? Nou pa gon frè egzakteman. Nou pa gon fee ki espesifik. It depends. Kisa w genyen? Pa egzanp, taks la gen devwa 50 dola, li gen devwa 75 dola, men gen devwa 10 000 dola, men gen devwa 20 000 dola. Paske si w gen yon gwo, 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 gwo taks, ou gen yon pakèt anplwaye, so se nòmal kantite lè ke nou pran, kantite dokiman ke w pote, so l ap fèt. So trè enpòtan. E lalwa mande, lè w ranpli taks ou, asire ke tax preparer a, li enfòmasyon l anba taks la, e asire ke yo ba w kopi. Trè souvan, moun yo konn fè sa, yo pa bay moun nan kopi a, swa petèt yo fè ti magouj oubyen m pa konnen, men lalwa di, Jean Sorel di ke they have and they must give you a copy instantly. Se pa di m a voye l ba ou pwente m pa travay, non. Menm kote taks la fin ranpli a, make sure you have a copy, because si gen kèk ti bagay ki pral vire ladan, kèk ti bagay, ou menm, ou ka di, oh, men sa w te ban mwen, men apa sa diferan. So, li trè enpòtan pou edike, pou konnen ke, ebyen, se sa ke lalwa di. Nou menm nou fè afè nou, by the book, e se sa lalwa di an se ki a trè avèk taks la. E nou bay sa yo rele 100% money back guarantee, nou gen 20 an eksperyans, e answit tou, gen, pa egzanp, gen moun ke IRS pral mete lien sou kay yo, oubyen yo gen nan child support. Nou konnen mesye yo pafwa yo pa peye, yo pa teke medam yo, konprann? So kounye a la, medam yo pa mete yo nan child support. Kounye a chak ti chèk la, y ap pran lajan, pran lajan. So ou ka vin jwenn nou, nou ka ede w. An yon egzanp, si pa egzanp, ok, ou gon child support 500 dola, epi ou te konn ap travay full time, ou vin twouve touche part time, oubyen ou pèdi travay la, men yo pa toujou child support, ou ka vin nan biwo mwen, m ap ekri yon lèt bay depatman pou m di ke, hey, m pa fè menm kòb ankò pou redui child support la, oubyen. E sa k pase? Paske fò w peye l kanmenm. Men, si w te konn peye 500 dola, ou ka di cheri w konn sa k pase. Oubyen moun nan, enben, m pa ka peye 500 dola ankò, men sa m ka peye, m ka peye 200 dola, 300 dola. Y ap mennen l devan jij la, jij la ap apwouve l, epi se sa k ap rive. Trè souvan, nou gon pakèt avantaj, men nou menm nou pa pran an benefis de avantaj sa yo. Nou bay discount tou, nou gen sa yo rele referral. Wè nan first class, se tout moun fè kòb. Wè pandan tax sezon an, moun pral pase flyer, moun mennen moun, moun rele moun, moun k ap vin fikse file. So, nou genyen yon bon pwogram e se sèl office tax nan Ozetazini ki bay 10 000 dola chak sezon taks pou pi piti. Nou fè sa yo rele yon tiraj, chak moun ki ranpli taks la nou ba w yon tikè, alright, epi nan fen taks sezon an nou fè yon tiraj, ou kapab gaye 10 000 dola. E ane sa nou menm ap panse bay yon vwati, sa rele yon machin, yon veyikil, pandan sezon taks la. So, sa yo se pa bagay kouri paske ou ka al sou YouTube, nou sou chanèl nou nan Facebook, tout kote. E lè n ap fè tiraj la, nou fè live. E pa rete n rete ou tande nou di, oh, men moun ki ganye a. No, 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 no. We don't do it that way. So, ou la, ou prezan e tout moun asiste ke men moun ki ganye a e nou poste li nan plis nou e se trè enpòtan. Ok, ankò, telefòn pou rele nou, se 305 433 56 86, 305 433 56 86. Si w nan Miami oubyen Monroe, e si w nan Broward avèk Palm Beach, se 954 234 28 78, 954 234 28 78. Si w Orlando, Tampa, Jacksonville, se 407 403 54 54, 407 403 54 54, 407 403 5454. Just a little bit in English. If you listen right now, if you just watching this, I am Jean Sorel. I'm the best and number one tax preparer in the United States and the Haitian community. We do individual business tax and corporation in all 50 states. If you owe IRS money, you behind on your taxes, you haven't filed taxes for 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 10 years, contact me right now. I can help you and give you a huge discount and if you file taxes with us. Okay? So very, very, very important, folks. Contact me right now. Pa egzanp, m vle w presize, mwen gen yon LLC. Epi tou, mwen ap travay tou 9 to 5 nan yon business. I mean, yon kote kèlkonk. Èske lè m ap fè taks, talè a ou sot di, moun pa dwe file taks endividyèl apa e LLC apa. E si m ta di ke, kòman m te ka esplike sa? Kòm ou di sa, li pa dwe fèt konsa, li dwe fèt ansanm. E si m ta di m p ap fè l konsa, èske m ap gen penalite pou sa? Yeah, egzakteman. So, paske se sa fè ke ki enpòtan pou konnen ke LLC a, se yon schedule C w ap fè nan personal tax ou avèk endividyèl la. So, menm si ou gen 4 1099, ou gen 6 1099, oubyen ou gen plizyè LLC, e gen defwa 5, 6, 7, 8, tout LLC yo, unless ke ou konvèti li an S corporation oubyen C corporation, la w ap file li nan under business ou. So, ou tou ranpli li, ou tou pote 1099, si w gen 1099, oubyen lajan w te resevwa, depans, etc., ou mete tout bagay sa yo, epi konsa ou kapab ranpli taks la. Mwen gen 15 fason meyè advice ki egziste sou planèt la. M pa di sèlman isi non, lè w ap ranpli taks ou ke m gen pou m bay a moun yo. So, n ap di moun yo rete branche paske ou pral konn egzakteman 15 fason, kèlkeswa ou gen di biznis endividyèl, kisa ki mye, ki better pou fè pou ke ou kapab gen yon meyè tax season. An yon ti moman, nou pral ba w enfòmasyon sa yo toutalè. E m te vle di w tou, mwen asirans mwen an, Aetna voye ba yon ti son papye pou m fè taks ou pou m mete l nan taks. Sètadi, lè m ap fè taks sa, pou ane sa, fò m vin ak papye asirans lan, sa Yes, exactly. 1095A. 1095A, yeah, fò m vin avè l. Se, kèlkeswa W2 te gen, kèlkeswa 1099, kèlkeswa enfòmasyon, tankou si w te gen kòb labank, ou te gen kòb stock market, ou te nan crypto, ou te gen business, tankou gen moun ki gen 3, 4, 5, 6 duplex. Moun sa yo, m di nou, Donald Trump p ap jwe, administrasyon sa p ap jwe. So, don't, make sure, paske si w gen 4, 5, 6 duplex, menm si w pa janm ranpli taks avèk yo, ou gen dwa di, ah, non, m pa bezwen ranpli avèk yo, yo pa janm di m anyen, se leve. Oh, non, non, non. I mean, ranpli yo. Paske nou menm, ou p ap voye lajan ale. Let's say ou antre 50 000 dola pou duplex la. Nou mete depans pou 50 000 dola. Men ou repòte l, ou legal. Olye ke ou pa repòte l. Paske lè yo vin konnen, yo pral chaje w back tout ane ou pa t janm repòte yo. Se sa fè ke gen yon pakèt moun, yo di, oh, m p ap ranpli taks, m retrete, m ti granmoun, etsetera. Non, depi w resevwa papye taks, eksepte moun ki 65 and older ki resevwa Social Security sèlman, men moun sa pa gen biznis, li pa fè ti travay, li pa fè anyen. Paske gen anpil moun ki retrete a 65 an, men moun nan tounen al travay. Oubyen moun nan fè yon ti bagay, yon ti kòb, yon ti Uber, yon ti Lyft, one whatever, DoorDash, whatever, truck. You know, you gotta report it. Paske gen moun ki di, ah, yon sèl semèn m te fè la, èske, no. Remember, chak moun gen sa yo rele yon database in the Internal Revenue Service. Ou gen sa yo rele yon database. Nan database la, tout moun ou te travay pandan ane a, yo ba yon report. Report la ale jwenn Internal Revenue Service te. So, sa vle di ke ou t al lekòl, ou te fè 1098T, l ale. Ou te gen kat mortgage, mortgage la, ou te peye enterè, yo repòte l ale. Menm jan mwen menm, tout moun ki travay avèk mwen, sa k gen W2, m ba yo W2, yo al jwenn IRS. Sa k gen 1099, m ba yo 1099, l al jwenn IRS. Men ou gen la di, oh, on 2 semèn te fè a Sorel, men si m repòte l, enben ou fè, se sa fè ke yo audit ou, pou yo di w ke, hey, sa mwen m gen nan database ou a, li pa match avèk sa ke m gen. E sa fè ke m di moun yo, nan tax amendment, mezanmi, pa di se dyòlè, silvouplè, pa lapide m. Men si m ka di w Ozetazini, Ozetazini, m pa di Florida non, number one tax auditor, li rele Jean Sorel. Pa ane, kantite taks ke nou amande, kantite taks nou korije, nou fikse, prèske egal a kantite taks ke nou fè, pou montre w ke kantite pwoblèm ki genyen. E se sa k fè ke Internal Revenue Service pa zanmi nou, paske tanzantan yo ban nou ti chèk, tanzantan yo audit nou, paske menm jan n ap retire kòb nan men yo, lè nou fè amandman nou, etsetera, menm jan tou, y ap bat pou retire nan men n tou. M pa konn si w konprann non. Y ap audit ou pou yo wè èske tout file ou kòrèk, nenpòt ti vigil ou manke, yo chaje w. E chak ti erè, se 650 dola pa file. Yo ka file ou jiska 6900 dola pa file. So therefore, e se sa fè ke li trè enpòtan nou toujou pale de taks, paske non sèlman mwen se yon pwofesè, mwen ansenye. Jedi ap konbyen? 22, pa vre, jedi semèn sa, mwen gen plis de 40 etidyan ki pral gradye. M pral remèt yo diplòm, m pral remèt yo sètifika yo ke depi an out y ap pran yo nan lekòl mwen, ok, e kounye a yo pral gradye. M gen moun ki nan lòt eta tou, yo menm yo pran klas la nan Zoom, yo patisipe, so yo pral gradye, m pral remèt yo sètifika, m pral remèt yo an pachemen yo. So therefore, li trè enpòtan pou ke lè w fè chwa de first class, ou fè chwa de best of the best. On ti bagay ke m vle ajoute avan m prale de dènye kèlke pwen, pa egzanp, gen moun ki bezwen konnen konbyen kòb yo bay pou yon timoun, konbyen kòb yo bay pou de timoun, konbyen kòb yo bay twa timoun. Nou pral ban nou sa rapidman nan kèlke segonn. Men avan, mwen vle fè nou konnen tou, menm jan m te vini nan pandan sezon an pou m te vini envite nou nan Marketplace pou nou te fè taks Obamacare ansanm avèk mwen, menm jan tou m vle pran ti tan pou m di tout moun mèsi. Sezon sa a, dènye report ke m gen ki poko finalize, plis ke 25 milyon moun pran Obamacare nan Marketplace la. So sa vle di travay mwen menm avè w nou te vin fè avan Obamacare a te kòmanse al mache. Alò se pa nou menm sèlman non, se pou tout eta yo nèt wi. Se pa nou menm sèlman nan first class. Alò 25 milyon, 25 million people get health insurance from the marketplace. And this is amazing, it is amazing, this is great. So n ap kontinye bay travay e kontinye bay moun yo enfòmasyon. E nou vle raple yo tou yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Si w te pran asirans nan marketplace la, se pou asire ke si w te gen peyman pou fè, fè peyman pou yo pa koupe asirans la. Si w te gen imigrasyon dokiman yo te mande w voye l ale, nou konnen ke gen anpil pwoblèm pou TPS, se sa, men ou ka rele biwo nou ka di w kisa pou fè. Sitou, pa egzanp, ou te gen dokiman yo te mande w, fè li e nou ap kontinye fè anwolman pandan tout lane a. Si w bezwen asirans sante, health insurance, nou di sa, majorite plan yo gratwi e gen yon bòn nouvèl tou, gouvènman trè trè byento ap vini ansanm avèk yon pwogram pou ka redwi pri yo, paske pri yo yon ti jan elve. Men nou kwè ke gen anpil, anpil lòt enfòmasyon pou nou kapab pataje ansanm avèk nou. An 2 minit, paske nou pral tèmine. M ta renmen w di nou kisa yon moun ap bezwen pou l fil taks. W2, si l t ap peye asirans, papye asirans lan, jan nou t ap di an. E si li gen LLC, fò l tou vini avè l pou ka fè yon sèl dokiman pou li, pou l ka ale, right? Yeah, exactement. So, rapidman, avan ke, eskize mwa, avan ke nou bay ti enfòmasyon sa, ou konnen sa trè enpòtan pou moun yo. Ane sa, nou di tou, e nou toujou di n ap repete, menm si w pa janm travay Ozetazini, make sa wi, m te fè yon entèvyou sou sa, m te fè l, mete l nan tout rezo sosyo yo. Bon, gen moun ki menm al nan biwo IRS pou mwen paske m te di sa, e e then it's not a problem because m pa janm di yon bagay ke ki pa vrè. Menm si w pa janm travay Ozetazini, ou ka fè 649 dola jiska 1649 dola depi w gen laj 25 an jiska 64 an. Menm si ou pa janm travay Ozetazini, menm yon jou, depi w ap viv Ozetazini, ou gen kat sosyal, ou gen ID ou, ou gen paspò, ou gen proof adrès ke w ap viv, oubyen w al lekòl, w al pran klas anglè, oubyen w ale nan l'INSEE, w ale Miami-Dade, ou kapab fè 1649 dola jiska 1649 dola. Pou on timoun, y ap bay 4328 dola ane sa a pou on timoun. Pou de timoun, y ap ba w 7152 dola. Pou twa timoun o plis, y ap ba w 8046 dola. Sa rele EIC. Men gen sa yo rele Child Tax Credit, CTC, men fò timoun nan gen laj 0 jiska 16 an, y ap ba w 1700 dola si ke ou pa depase limit IRS mande a. Single head of household, 150 000 dola, ou pa travay plis ke 150 000 dola. E si w marye, ou pa travay plis ke 200 000 dola, se sa ke w ap fè. Sa, e si w pa gen envestisman tou, tankou si w gen kòb kay ou lwe nan stock market, ou gen lajan, depi w gen envestisman oubyen income biznis ki vo 11 000, plis ke 11 950 dola, yo pa ba w EIC. Gen anpil moun tou ki ranpli ki di, m file a yon timoun, m fè tan, m fè tan. Non, si w pa peye federal tax, epi moun nan peye federal tax, ou pa ka menm fè menm refund. On moun tou ki travay, ki genyen, ki travay 30 000 dola, ou menm ou travay 40, 50 000 dola. Income ou pa ka menm, plis ou travay, income ou pi wo, yo ba w mwens refund pou timoun nan. So, gen moun ki di, ane pase, m te fè yon sèl job, ane sa m fè de job, m fè plis kòb. It doesn't work that way. So, se sa m vle fè w konprann. Tax la, se pa yon kesyon de w ap fè m fè kòb, non. Se gen sa yo rele kredi. Gen plis ke 150 kredi o plis ke w ka resevwa nan tax legalman. Mwen, lè a deja rive, rapidman, m ap ban nou kèlke ti advice konsènan tax, kòman, Mete sa nan advice la mwen, silteplè. Èske si, pa egzanp, m marye yon.